Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan Efezyen chapit 5, vèsè 6. Pa kite pèsonn twonpe nou ak pawòl san sans yo, se poutèt bagay sa yo menm kòlè Bondye tonbe sou moun ki refize obeyi l yo. Tit meditasyon an, Benediksyon Bondye nan vid nou yo. Enklinasyon natirèl nou an se ranpli sa ki vid. Si nou achte yon kay, nou ta ka ranpli li ak mèb. Nan yon restoran, sèvant yo tounen sou tab la pou kapab asire ke linèt nou yo plen. Si nou santi nou vid, nou ta ka eseye ranpli tèt nou ak manje, rad, vakans, diplòm, tit pwofesyonèl, elatriye. Kris la chèche ak beni pòv yo nan lespri yo. Moun ki egzakteman fèb, ki san fòs yo, Bondye prè pou l toujou ede yo. Men, se sèlman moun ki vid yo ki kapab resevwa tout sa li gen pou l bay la. Si nou vin jwenn li nan fason sa a, li pwomèt pou l ranpli tout vid nou yo, pou l kapab soutni nou epi pran swen nou. Èske kèk aspè nan lavi w, sante w, aktivite w, relasyon w, santi yo pi vid pase lòt? Eseye panse avèk panse sa a, tèm ki di rich oswa pòv. Èske w pi rich oswa pi pòv nan relasyon yo? Èske ou gen yon difikilte oswa anpil nan rèv ou yo ou pa ka reyalize? Kisa ou vle di pou w kapab remèt chak zòn sa yo bay Bondye? Epi evite tout sa ou konnen ki kapab mete w an dezakò avèk li. Kris la anseye rechèch pou yon lòt kalite vid nan abandone tout sa nou depann sou mond sa a. Kisa ki ta nan kategori sa a nan lavi ou? Èske ou gen sèten talan oswa konpòtman oubyen konpetans? Fè yon lis. Ebyen, ekri lis sa a. Olye pou w ap fè yon pakèt diskisyon ki p ap vo anyen, tande moun k ap fè bèl diskou sèlman tankou tanbou k ap bat, li bay bèl son anndan l pa gen anyen. Olye n ap fè diskisyon sou relijyon ki p ap bay nou anyen. Olye n ap fè diskisyon sou pastè, prèt, vodou, ougan, etsetera ki p ap ban nou anyen. Ann rejte tout bagay sa yo. An nou fè yon lis de tout nesesite nou yo. Epi nou mete yo devan Bondye. Epi pou kapab ranpli vid sa yo ki nan nou an. Ke Bondye beni nou.